Fwaye Kadilak kraze a madanm ni New Jersey, se pou Bedjine wi, epi yo vin arete m, bon e sa m konnen. Vrèman fanm ki fè Kadilak la, e la New Jersey li ye. Manman pitit gason l lan. Se Bedjine ki kraze fwaye a. M gon pakèt moun k ap bay manti sou moun, epa kounye a Anie Alerte kanpe pou l pran Kadilak. Anie Alerte ap fè Bedjine fou! Anraje! Ey! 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 Men se pran w te pran l nan men yon lòt fanm. Manman pitit Kadilak la tèlman vin gen pwoblèm li konvèti l bay Bondye lavi l. E se youn nan fanm si jodi a Kadilak ka di je suis Kadilak se fanm sa. Li pa ta dwe janm kite l. E Kadilak rive nan yon pozisyon fòk li aprann chwazi oubyen chwazi Bedjine or la Bedjine fè l fè plis kòb li pran Bedjine li kite manman pitit li a. Men se pa paske Kadilak renmen Bedjine ke manman pitit li a. Yo gon bèl pitit gason ansanm, mwen konn wè pitit la, m konn wè moun yo. E pa manti map fè non. A men vin arete m pou verite a non. Ale m pa ka di l la la. Kòmsi verite menm lè yo ba li nan kominote, rayi moun rayi w. Pa e bagay konsa, e lage verite a atè, lage l atè. Paske mwen menm mwen vle Bedjine pran tèt li. Mwen vle Bedjine pran tèt li pou l avèk Kadilak seryezman. Menm jan ansanm avèk Rihanna avèk Chris Brown. Si yo vin pa kapab tout lanmou men piga w kite Kadilak fè bagay avèk ou an zanmi menm jan avèk Jordji Metellus ansanm avèk Alan Cavé. Pa fè bagay konsa. Moun pa plumen a zanmi w, yon zanmi rete yon zanmi. Pa kite okenn nèg plumen w an ti zanmi, di nèg la fuck you. No, you not gonna fuck me as your friend. You gonna fuck me as your woman. Don't coming and have sex with me because you are a friend. No, I don't have sex with friend. I have sex with my boyfriend, with my man. Si w bezwen gon zanmi pou fè sèks, al nan yon kafe. Pa janm kite yon gason itilize w antank yon zanmi pou fè bagay. No! Al peye lajan w. Yon gason dwe genyen w antank yon fanm paske yon fanm pa yon objè. Anpil moun k ap rele, k ap di manzè Carole, gade Bedjine ki pete kriye pandan Kadilak la. Emosyon lanmou l ye. Tann dat li ansanm, men yon sèl bagay m toujou di Bedjine, Kadilak s on moun ki smart anpil, l ap jwe w anpil. Ou wè sa l di nan bagay la, si nou ta mennaj, pandansetan l fèk sot plumen w. Pa okipe, pa kite gason k pa vle di ke l avè w, l ap jwe w. Ou te ka ti sè m m ap di w li. Nou wè ke Bedjine pete kriye nan chante a, e menm mwen menm chante a fè m kriye tou. Chante a se lavi blan, e lavi, e lavi Bedjine wi li avèk Kadilak. Gon lòt ti fanm nan HMI la la ki bezwen Kadilak anpil. Fi sa enpeche Bedjine viv avè l. M ap lonmen non l wi. La m ka lonmen non fi sa. Shella la kounya la. Depi n vle tande non fanm ki pa vle Bedjine viv a Kadilak la, Shella la. E nan mizik, e nan HMI la li ye tou wi, konn chante byen. E jan Bedjine ak Kadilak gen pou l vini. S on gwo lobo k ap soti, Bedjine gen pou l pete goumen pou Kadilak, Kadilak pete goumen pou Bedjine o sèn piblik, youn pa k paske se lanmou l ye. Lanmou se sèl bagay ou pa ka kache. Ou te mèt te di o m ap pran pòz se pa vre, andedan zye w sèlman lè w avèk yon moun yo ka wè l. Atachman, yo wè l. Fizik la. Yo wè l. Y ap gade l fizikman. Zye ap kontak, eye contact sa menm se pa pale. M pa kwè si n t ap swiv kòmsi lè l t ap pale ansanm avèk Kadilak la, jan l gade Kadilak, jan l wè l, Bedjine prèt pou bo l. So, eye contact la di w menm ke men de moun sa yo ansanm. Paske se nan zye w ap konnen avèk de gesture, jès moun nan w ap konnen èske yo ansanm. Se pa paske, e pa paske wè l gen bagay ou pa ka kache lè w damou. Se pa paske Bedjine vle mete sa deyò non, se paske sa deyò nòmalman. E m pa konn poukisa n ap fè tèt nou mal ke de moun sa yo ansanm lontan. Pa gon gason ayisyen k ap rann ou fanm tout sèvis sa yo, al pran Bedjine tou ti zorat vin mete l la. Vin mete l kanpe la devan nou ap chante la, ti vant li te tou gwo fèk parèt la, l ap fè lòbèy nan kominote a, fè vant li pou panse ke Kadilak t ap kite yon lòt gason pran Bedjine. Over Kadilak bad body. Pa gen bagay konsa. So ou menm ou ta gason, ou t ap pran Bedjine konsa, l t ap vin konsa, ou t ap kite yon lòt gason pran l? Sa ou serye mezanmi? A nou pran pa maladi man. Si w t ap pran Bedjine jan l te ye a la, w ap travay avèk li, ou vin fè kalite yon fanm anfòm konsa, epi w t ap kite pou se yon lòt gason k ap jwi l, anben Kadilak pa gen bann? Anie Alerte, ou se yon bèl tifi, m p ap disgrade w, ou konn chante anpil, pran moun pa w la, kite Bedjine a Kadilak, pase ba nouvèl la tonbe nan men m frè m, mwen m konnen m ap pale kaka yo, bagay yo tonbe nan men m anndan telefòn mwen. Pwoblèm, rezon chante sa w wè k chante a la, se paske Kadilak nan sòti ansanm avèk Anie Alerte. Bedjine di si w pa ka pou mwen w pa ka pou li. Men Bedjine pa sonje ke Kadilak li te pran l nan men manman pitit li. Bedjine pa sonje ke l kite yon pitit k ap soufri akoz de absans papa l. Se sa m ap di nou vòlè n pa renmen vòlè parèy nou. Nou vòlè ke n pa renmen vòlè parèy nou. Kounye a la Anie Alerte gentan se sèl dyab la devan Bedjine. E lè w byen gade bagay la, mwen menm ke l'on veuille ou non, mwen menm, se Kadilak mwen renmen pou Bedjine. Anie Alerte bezwen chèche lòt moun li. Ou nan kominote, sispann fè ti poul di, chèche yon vye nèg ou marye. Ou se yon bèl ti fi ou trè enstwi, gon lòt dam ankò, ou m wè k nan kominote a lontan. Kòman l rele ankò? Zanmi Florence lan wi, Ismeli. Ou bezwen fè yon pitit cheri. Sispann ba moun te pou lave vant, pou sesi. Fè yon jan fè yon nèg gwòs ou. Amwen ke w pa ka fè pitit, w ap rantre nan granmoun. Laj sa e laj pou fè pitit. Ap mache fè chenpanze, rele pitit moun baby epi w gen koko nan bouda w, pa chèche pitit ou pou fè. Tèlman yo manje lajan gason, yo fè l mechanste. Share live la.